nan lang ebre. Jodi a, m vle pale nou sou yon kiryozite sou mo verite. Mo verite nan lang ebre se emet. Emet, li fòme pa twa lèt, alef, mim ak tav. Mo emet, li genyen yon mistè ki ekstraòdinè. Lèt alef se premye lèt, dezyèm se nan mitan, e tav se dènye. Sètadi nou konprann ki verite, emet, li se menm bagay nan kòmansman, nan mitan e nan finisman. Men, gen yon lòt kiryozite, se ke il fòme ak premye lèt ki senbolize non Bondye nan lang ebre, Elohim, El, O, oswa Elohim. E si nou efase, si nou fase, efase le premye lèt ki se Aleph, va fòme lòt mo, met. E mo sa a, sa vle di nan lang ebre, moun mò, sa vle di mò. Sètadi, lè nou wete, eseye separe Bondye ak mo laverite, va rete sèlman mò.